Lè m pran memwa, mwen menm m ap reflechi avè w, lè m la sou kabann lakay mwen. Cheri, ou se yon fanm kapital total, ou ki pa manke anyen. M pa konn pou anndan, men deyò ou bon. Fò m byen di w. Ay, pou m ta di w anndan bon, fò m antre nan rejim ou. Fò m nan rejim ou. Fò m byen tranble. Cheri, m p ap ba w manti. Lè m ap gade w, m ap dekri w, la m ap fè deskripsyon. Deskripsyon. An, deskripsyon. Cheri, ou gen yon vizaj kavali. Ou gen yon souri resin. Ou kanpe an Don Bosco. Ou gen yon bèl dan tanpèt. Cheri, fò m vire pou wè, fò m vire pou wè. Fò m ka dekri w, fò m vire. Fò m vire, fò m detaye, m ap dekri w mwen menm. Epi al lakay ou pran miwa aprè tout sa m ap di w se sa. Ou gen yon zye Baltimore. Ou gen yon sousi dinamit. M p ap ba w manti w, nimeratè w byen chita sou denominatè w. On fòm fraksyonè. Se tout sa Jezi te gen pou toi, dans mon cœur. Alò, sa fè lontan l t ap ekspire. Si w te kite jou a pase, l t ap ekspire. Alò, si w pa kouri pran sa m di w la, ou kadav. Ou chi, ou chire. E sa mwen te gen pou te di? Mwen, ou pa gen pou di m tou, mwen. Laj, si w te renmen m vre, lajan w t ap ban mwen. Lajan? Konbyen lajan ou sa w koute? W ap ban m sa w genyen, ou pa ka ban m sa m koute a. Ou ka ban m sa w genyen an. Cheri, mwen menm, mwen m pa bay lajan likid. M pa sèvi konsa mwen. Chèk ou bay? Ou pa jwenn chèk sa pou ta ban m? M se nèg senkyèm, m fè rekòt, lepli kou lesèk. Lepli m fè diri. Lesèk m fè bannann, pwèl koni, berejèn, piman. Si w vle w al nan jaden an, ou pa vle tou. Ou pa ka pran wout ban m lakay mwen tou mwen menm. Fò m al nan jaden an menm. Wa men pa fè sa nan pa fè tou. Ou pap gen pay sa nan manje kochon. Eeeee! Gade yon mannken! Gade yon mannken k ap bay pwoblèm. Alò mwen menm pou m ta mannken. Bon, gade yon mannken. Bon, sa m manke? Gade yon mannken. M pa manke anyen. Gade yon mannken. Gade yon tèt! Gade yon mannken wi. Alò pou sa la, m ap. Tonnè boule m si se pou. Si se ou k ap anmède m, tonnè kraze m fò. M fout bò konkonme pou ou. Pwèt pwèt. Si se pa ti ovipa m k ap ban m pwoblèm, a pwèt pwèt. Wè a pa di depi w nèg nan bagay sa yo, nan men bèt sa yo, ou pa gen dwa fè anyen ki bon. Ay, djòl yo bon. Wè, ye l va di chwal gri. A may di pòt ou. Fanm Latibonit, se fanm ki voye di. E, good afternoon, Mrs. Good afternoon. Good afternoon. How are you? Oh, that's it. What's going on? Oh, going on. Gras a Dye, m konn nou going on. Going on pa pi mal, gras a Dye. I am going on pa pi mal. E, tande non, Mrs. I am going mele, mele. What, what? Oh, sorry. I am going mele, mele. Understand? Mele. No, I'm not understanding. What are you looking for? Oh, mèsi Bondye, m konn mo looking nan. I am looking for adrès lakay mwen. Wait, what? I am looking for my address lakay. Oh, you're looking for your address. Oh, Jezi, mèsi Jezi. Blan pa sòt. Ou wè ou son gwo blan. Ou son gwo blan. Yes, I am looking for my address lakay. Okay, do you know what your address is? I know, m konn adrès la, se 111 223 622 Miami, Florida. I don't think that's the right address. That's not an address. That's no good. No, no good? Mm-mm. On gwo kay blan, building, gwo building. Big. Oh, ok. E, madam nan te ekri l pou mwen, m ap chèche l pou ou. Okay, this address isn't too far from here. I can take you. Want me to give you a ride? Sou ray? Oh, non, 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 non. Ou pran m pou lòt moun. Tout moun sanble nan peyi sa. Sou ray la, son frè m ki rele Jozye. Tout moun toujou pran m pou misye. Se misye ki rele Jozye ki te rete sou ray, but mwen menm m pa t rete sou ray. Mwen m te rete nan yon zòn yo te rele, oh, I was. Wait, no, I don't think you understand. I'm gonna give you a ride home. Home? Right. Lakay, lakay mwen? Lakay, lakay. Oh, thank you, Okay. Thank you, thank you. You're welcome. Come on. Monchè, ou son gwo blan vre, wi. Yeah, monchè. Bag pou m pote ji yo chire, de bag. It's okay. I'm gonna give you a new bag. I got a bunch of bags in the back. Thank you. It's okay. Ya, monchè, se gwo mekanik ki ap pale avè w la. M fè machin start. Ou wè, se pa djòlè non, e pa sèl machin m fè start non, patnè. M fè medam yo start tou. Monchè, e pa djòlè m ap fè non, gon ti piti k rele Jezimèn. Men lajè tou. But gras a Dye, m fè l start. M fè l start. Se bon mekanik nèg, man. Ah, wi, chè. M pral mete w sou biznis, man. Ou pa gen social security? Non, m gen sekirite, paske kay nou rete yon gwo kay byen fèmen, byen an sekirite, but nèg yo e sosyal mwen, nèg yo ap travay pou sosyal. Pa gen danje. Mwen gen cell phone mwen, ki nimewo w? Monchè, m p ap ba w manti non, m gen cell phone, but m pa gen nimewo. Paske se de cell phone nèg yo te ban mwen, epi nèg yo, mwen m panse depi w gen yon cell phone ou ka pale, paske mwen m pa t fin abitye a peyi a, epi m tonbe pale, epi pandan m ap pale, epi nèg yo koupe nimewo a. Yo toujou kite cell phone nan nan men m, but yo koupe nimewo a. Ki kote w ye la a? M ap kondwi pou Izolan. N a pale pita, ok? Apa l fèmen nan figi m. Oh, tenten. Oh, e pa li ki te di pral kondwi pou Izolan? M pral pou li.